tèlman ba moun manti, tèlman ba fi. Ou tèlman ba fi manti. Wè, wè, wè. Bonswa tout moun, mwen se Evens Alexandre, se yon plezi ankò yon fwa nan Touflix, nou gon lòt edisyon de Vérité ou Shot. E jodi a, mwen akonpanye de galan ansanm avèk ki nou pral fè edisyon sa a. Deja gen 2 moun ki pase la deja, yon nèg ki prèske fin ak boutèy la, ti rès ki rete an, galan. Son man? E pa Levi. Non, mwen menm sèl mwen. Galan, ti rès ki rete an se pou ou. Ok. Bonswa galan. Enben, salut wi, bon, se yon prensip li ye. Konprann? Nou salye tout moun. Konprann? Nou salye tout moun k ap gade show an la. Nou prè pou n reponn a kesyon, nou prè pou n poze kesyon tou. Ok. Jan w konnen an, swa w reponn, oubyen w pran shot. Nou mèt kòmanse pran shot. Premye, ou ka kòmanse koute. Premye kesyon an trè senp, trè senp. Li trè senp, li gon ti lojik ladan l tou. Ba nou la a, 2 pi gwo sekrè ou gen lontan w ap gade, ke w pa janm vle moun konnen. Waw. Swa ou di nou 2 gwo sekrè sa yo oubyen ou pran shot. Bon. Bon, si w di yo, yo pa sekrè ankò tou, bon, evidaman. Sekrè, pou mwen menm, li pa sekrè non, men. Tout moun toujou panse. Enben, se pa yo, monchè. Sekrè, se sekrè, monchè. Se sekrè nou mande w. Se sekrè nou mande w. Si w konnen w pa ka di sekrè w, w ap pran shot. M toujou mete m fò, pwisan, eksetera. Men m gon fanm ki rive fè m kriye nan vi m. M kriye. Sa son sekrè galan. Tout nèg kriye pou fanm galan. Tout nèg kriye pou fanm galan. Non men, tout nèg kriye pou fanm galan. Tout nèg kriye pou fanm galan. Sa pa sekrè. M pa wè, m pa wè sekrè non, paske m pa gen. Ou pa gen anyen ke galan. Non, m pa gen, m pa gen. Tout moun konnen m byen fen, m pa, m pa wè, m pa wè. E si m ta pran shot pou sa? M pa wè. Nan devlopman. Epi ou pa ka reponn se shot ou bwè. E pa li Non, bon, m reponn, pa paske m gen yon sekrè. Ou panse gon moun ki pa gen sekrè nan vi sa? Non. Pa gen moun ki pa gen sekrè nan vi sa, non? Kòman ou rele djaz sa ki fè mizik sa? Chak moun gen yon istwa kache. M pa konn mizik la non, men m sonje djaz la. E efektivman. Wi, nan djaz Tropicana oubyen Septen nan wi. Non. Efektivman m bwè. Ya, ya. Efektivman m bwè, men m pa gen sekrè non. M pa wè non. Ou pa gen anyen ke se sèl ou konnen l de tèt ou oubyen yon bagay ke ou fè kèlkonk sèl ou konnen l. Non. Non. Ay, kisa l ta ye? Vòlè, masisi. Non, li pa oblije sa yo, monchè. Ka gon bagay ou fè, ka gon manti ou ba yon moun ke se sèl ou konnen l, pa egzanp. Ou pa janm revele sa a pyès moun. M pa wè l. Tèlman ba moun manti, tèlman ba fi manti. Ou tèlman ba fi manti. Bwè, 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 bwè. Kite wòch yo pale. Anben, pale non wòch. Sa pi rèd kon preskripsyon doktè. Konyo. N ale. Kòman yo rele patnè w, nou sot di l la deja, patnè w ke w koupe madanm li. Zewo. Zewo. Zewo, zewo, zewo. Ki patnè w trayi. Zewo. Ou kwè nan misye. Bon. Zewo. Misye gen. Paske, paske mennaj patnè m se plis konsè. Yeah. Pa yon bagay konsa. Ok. Zewo. Donk son nèg nou ka met madanm nou. San pwoblèm. Wi. San pwoblèm. Al kwè l. Sa ou t ap ri m. Wi. Ou t ap ri m, brother. Sa e zewo. Ok, ann ale. Galan, èske w ka di nou sou plato an la, ki dènye fwa ou te gen yon relasyon seksyèl? Bon, nòmalman, ou konnen se yon bagay ki fizyolojik, sa vle di ou bezwen. Pati sa nou konnen. Ok. Mwen konnen e dènye fwa nou bezwen konnen. Li ka komèsyal. Dènye fwa. Paske moun nan, moun dènye fwa, l konnen l ap gade. Avanyè, avanyè. Avanyè, avanyè se ki? Avanyè. Jodi a dimanch, vandredi an. Vandredi a. Ok, vandredi a. Vandredi an. Ok. Vandredi a. Ok. Moun nan la, moun nan gade. Yeah, exactement. Vandredi an, vandredi an. Nou sensè, nou sensè. Nou sensè. M pa vin. Nou pa vin ti manti. E, yeah. Kesyon mwen. Next question. Konbyen fwa M pap di ou pran non. Ou pran yon bagay ki pa pou ou, sinonim nan e vòlè. Konbyen fwa ou vòlè yon bagay ki pa pou ou? Konbyen fwa m vòlè? Yon bagay ki pa pou ou. An bon fransè, konbyen fwa ou prendre quelque chose qui n'est pas à toi? Kesyon ti jan vas. Wi, paske li vas. Atansyon, si gon bòlè ki gon menaj, nou pa nan vòlè, nou pa nan vòlè. Epi pandan w ap blage menaj la, li di w gen menaj, ou pran li vòlè. Nou pa nan vòlè, nou pa nan vòlè, nou pa nan vòlè. Konbyen fwa ki pa pou, ya. Konbyen fwa pou yon bagay ki pa pou. La, la, l on ti jan plis santre. Konbyen fwa m pran yon bagay ki pa pou. Ou sou wè l, waw, ou pran l. Sa pa gen 2 semèn. M gon kouzen m. Misye gon bèl chemiz. Misye pa la. Misye pa la, and then m pran chemiz. Men chemiz lan pa pou mwen li ye, pou kouzen m nan li ye. Misye pa la, m bezwen mete. Ou vòlè l. M pa vòlè l. Ou pran l. Wi, m pran l. Ok. M pran l, and that's it. Galan, si yo ta va ofri w. Yo gade, Galan, ok. And then yo di w, Galan, n ap ba ou 2 milyon dola, men a kondisyon pou w ta genyen yon relasyon seksyèl trè adan avèk yon fanm. Avèk yon gason! Avèk yon gason. Pa gen panse la menm non. W ap fè l? Jamè monchè. 2 milyon dola wi. Jamè monchè. Jamè. Ey, 2 milyon dola. Chak bagay gon pri. Ya, jamè. 2 milyon dola twò piti oubyen sa k pase? Non, bagay la e pou pouse deyò li ye, li pa pou antre, ou konprann? Donk sa vle di pa w la se sans inik li ye. Sans inik. Machin desann, machin pa monte. Lajan ap fini. Ou fini, jamè. Men sansasyon masisi ap rete. Men si sa moute 5 milyon. Non, 1 milyon, 3 milyon, 5 milyon, non, non, non. Men tout a un prix. Entrensèk la, sa yo di la, entrensèk la, sa vle di. Non, entrensèk la, sa vle di lòm nan, sa ou santi anndan w lan, li pa masisi, ou konprann? Jamè. Jamè, monchè. Jamè, fini. Ou konprann? On prensip li ye. Ok, antanke advantis, konbyen fwa w tante inisye nan la franmasonri? Antanke advantis, m konnen w. Bon, sa m ap di a, m ap di piblik la li. Je connais mon ami. Konprann? C'est-à-dire que li genyen l'art de parler, li genyen l'art de recherche, curiosité intellectuelle, la probité intellectuelle. So, ok, ok. Antanke advantis, e ou renmen la franc-maçonnerie, antanke art, antanke littérature. Je parle, je parle, antanke littérature. Ou pa konfonn mwen. Èske, kòmsi, èske ou gon dezi? M bon shot pou li. Èske ou gon dezi? Inisye. Epi bon shot pou misye. Yeah. Èske ou gon dezi inisye kòmsi, ou, men tou senpleman ou pè kominote relijyez ou an? Men M ap reponn li pou ou. Voy a ser malo, el chico malo. Yo voy a ser el chico malo ahora mismo. Yeah. Se ki sa kesyon an? Ok. On prensip li ye. Non, kòman kesyon an? Yeah, antanke advantis, san ke w pa pè. Du septième jour. Wi, du septième jour. San ke w pa pè kominote advantistik ou. Ok. Èske, èske. Advantistik la pa egziste non, e mwen k kreye l. Ou di èske mwen gen dezi pou m ta. Inisye mason, fran mason, paske je suis un vénérable maître. Non, fran mason. Bon, m ap reponn kesyon an literalman jan w poze l. Mwen di èske mwen gen dezi pou m ta inisye. Men ou pè legliz ou. E, monchè, dabò, dabò, premyè pati kesyon an se èske m gen dezi la pou m ta inisye. Si w manti, si w fè manti e mwen k ap ba w chòk la. Non men tande, ou mande m èske mwen gen dezi lan pou m ta inisye ladan l. Yeah. Non, m pa gen dezi la non. 3 fran mason, 3 fran mason k chita la. Ève, kesyon an, Ève tande, kesyon an se èske mwen gen dezi lan pou mwen ta inisye ladan l. Ou gen dezi a. Oh! Ève, e kesyon an misye poze. Bon, ban m poze yon kesyon. Talè, kesyon an se èske mwen gen dezi lan? Ou di w ap poze yon kesyon, yon kesyon pa reponn pa yon kesyon. Tande! Li di èske mwen gen dezi pou m ta antre ladan l? M pa gen dezi pou m antre ladan l. Ou pa ban m kòk la bwè, m ap pale. M ap pale. M ap pale. Kesyon, kisa kesyon an ye? Mwen m ap pale. Kisa kesyon an ye? Kesyon an se èske mwen gen dezi la? Non m pa gen dezi la. Ok. Bwè l, bwè l kanmenm. Oh, non, se yon sèl kesyon te gen pou poze. Se yon sèl kesyon. Se yon sèl kesyon. te gen pou n poze. Non, e pa filozofi non. M ap bwè l. Yeah. Men, kesyon an te poze, nou te mande m èske m gen dezi ou non. Men kay yo. Wi, gen dezi a, paske konn ap mande konsèy de bagay. Èske m gen dezi ou non? Bwè l. Legliz padone w. Li pa gen anyen, li pa gen, li pa peche, li pa peche. Se jis yon kesyon. Ou mande èske m gen dezi la, m di w. Yeah, li di non. Ou ensè ou? Yeah. Vrèman. Non, tú eres malo, tú eres malo, tú eres malísimo. Tú eres malísimo. Mali udmo, udmo, mali udmo, malísimo. Non. Ou mèt bwè l, ou mèt bwè l. Ok. Non, ou konnen, jis pou ede l. Non, èske pa gen moun ki ede l? Aktyèlman, fò n deja dispoze tout akseswa pou ede l paske l pap ka al lakay li sou teren. N ap pote w wi, mwen wè m nan pote w. Poze m kesyon, poze m kesyon serye. Z. Fò fè jès, paske gen timoun ki pral gade emisyon, yo pa konn sa son bon bagay. Yo pral bwè l. Ou fè m bliye kesyon an. Bon, bon shot ankò. Bon shot ankò. Ok. Galan. Talè la, Hervé pa t sou sa, men m ap poze kesyon. Èske w ka bay pou gran piblik la non fi ou pi renmen nan moman an ke w ap koze avè l nan moman an la? Fi ke m pi renmen nan moman an, li gen mennaj. Ke w ap koze avè l. Li gen mennaj, li gen mennaj. Son dominikèn li ye. Èske kounye a, si w ka bay non l, w ap bay li. Si w pa ka bay non l, w ap pran chòt. Ban m eseye di l an espanyòl paske m panse ke l ka gade videyo a. Non, kounye a, kounye a èske w ap bay non l? No se vas a poder. Si tout bon renmen moun nan vre, Kòman Bouline, kòman Bouline di bagay la? Talè, kòman Bouline di bagay la? Eso no se sabe donde vayas a parar. Kòm, èske m pa ka tradui non an an fransè? Non, non. Si vre ou renmen moun nan son dominikèn li ye, di l nan langaj li a, Sof ke, sof ke, sof ke, sof ke, m konnen, sof ke m konnen son flannè w ye. Ahora mismo. Sa vle di le fè ke m konnen w son flannè, m konnen ke pa Sa fè m plezi. Ahora mismo. Habla, habla, habla. Ahora mismo, la mujer que yo estoy enamorado de ella. Ya. Ki ex ou genyen nan moman la menm si l ta gen mennaj? Ok, ya. Ki ex nan moman la ou toujou ap fè bagay avè l? Zewo. Li fasil pou m di zewo. Yeah, li fasil. Ki ex nan moman la ou gen dezi, ou anvi tounen avè l? Zewo tanbyen. Ou pa gen ex, ou pa gen ex monchè. M gen mennaj mwen, m pa ka di. E kòman yo rele mennaj ou la? Kòman yo rele mennaj ou an? Sa son lòt. Kesyon te gen de volè, depi yo sa. Kesyon te gen de volè. Ou di ki ex m ap fè bagay avè l nan moman an? Zewo. Ki ex m anvi tounen avè l dezyèm volè a? M pa gen paske. Sa son, sa bon. Ki bagay ki pi absid ke w konnen w fè pou yon fanm deja? Waw! Kòmsi bagay ki pi absid jodi, jounen jodi an, depi l pase nan tèt ou kanpe devan yon glas, w ap wont tèt ou. Ok, dja. Bon, dèfwa, son bagay ki absid tout bon. M tèlman renmen Pòtoprens ki rele, m mèt bay non li tou? Ah, wè, e ou k ap bay non an. Marjolaine Bazile, fanm Okay. Kòman li ye? Fanm Okay. Sa k pase? Li rete Gérald Bataille. Non, li rete, wi, nan zòn Mayi Gate. Enben, depi w nan Mayi Gate, nan zòn Gérald Bataille. Ya. Epi m di l konsa ke absid lan, se ke m riske vi m. M di l m apral mennen l a 11 è di swa, Pòtoprens, fè Kafou Ayewopò. M al mennen l, m al depoze l, sa vle di ke m pran yon kamyonèt, m al depoze l Gérald Bataille, 3 me oubyen m pa sonje kòman l rele an. Epi m di, cheri pa gen pwoblèm non, m ap tounen, m ap tounen. Men pandan m ap tounen an, m pa gen kòb kamyonèt pou m tounen. M gen kòb kamyonèt pou m peye pou li, pou m peye pou mwen, pou n ale. Kounye a, mete l nan lòt kamyonèt pou l pran Mayi Gate pou l ale. Li rive nan 3 me, pou l pran Mayi Gate pou l ale. M di, cheri, pa gen pwoblèm, li monte kamyonèt lan, epi kounye a, mwen menm, Galan, m pral tounen a pye. A kisa w tounen? A pye. A pye, a pye, pa mwen, èske w lè se X la. E U X, wi. A pye. A pye. M ap fè 3 me, m ap fè 3 me a Kafou Ayewopò. Kòman? A pye. A pye. E U X. E U X, wi, a pye. A U X. Tout se fè dans un trou. Sabine son vòlè, mesye. Sabine son vòlè. Sabine se konn vòlè a. Sabine, m di Sabine love li, sa vle di m byen ou menm. Ah, Sabine, Sabine. Sabine son vòlè. Ki bò nou kote w ye? Reponn li, di kote w ye. Oh, sa depan de kòman w ekri lovely an wi, paske gon lovely ki vle di joli an anglè. Ay fout, li ekri ak Y la. Ay men sa w di, li konprann sa. Li konprann se. Si w te ekri avèk I E, L O V E L I E. Mesye, fè misye reponn pase yo mande misye kote l ye. Kote w ye? Epi kounye a w ap reponn. Ya, ya, ya. Paske si w reponn avèk lovely. Merindo, Si w di hi lovely. Ya, ya. V E L Y, se joli l vle di. Merindo. Ok. Merindo. Kounye a nou pral pase nan dezyèm seksyon kote mwen pral, I mean, Galan pral ban mwen 5 mo, youn aprè lòt, ke m pral fòme yon istwa, and then par la suite mwen menm tou m ap bay li 5 mo pou nou fè yon trè bèl istwa. M ap kòmanse pou mwen. Ya, w ap ban m 5 mo, youn aprè lòt, chak fwa m mete l nan istwa la, and then w ap ban m yon nouvo, yon nouvo, yon nouvo. Lè w wè m fin mete l, fè misye siy pou l ban mwen. Ya, bouzen. Ayi, mwen sa mwen. E palabra? Ya. Bouzen. E lè n t ap grandi Okap. Wè pandan n di la, wè Levi byen serye. Ale! Lè m t ap grandi Okap, jèn ti gason, e nou te toujou gen yon pakèt lòt gwoup zanmi ki te toujou bon kote nan Ri Zewo, ki rele Jukebox. Mesye yo te toujou renmen al la paske la se yon espas kote ki genyen bouzen. E se konsa, mwen menm, jèn e advantis, mwen te toujou pran tan pou m preche mesye sa yo, pou m esplike ke chemen sa a se pa yon bon chemen, paske ou se yon jèn ti gason, ou ka pran yon maladi, ou ka pran yon enfeksyon. Fanm zanmi m. Talè wi, ou ka pran yon enfeksyon. Donk, m preche yo, m mande yo pou yo fè yon jan pou yo konvèti. Fanm zanmi m. Donk, finalman, gen de nan yo ki te rive konvèti. Pandan yo konvèti an, ou konnen, nèg la te toujou gen ti tandans al nan bagay bouzen, sesi, sela, al chèche lòt moun. E gen youn nan zanmi l yo ki te gen yon ti mennaj, misye pral wè lòt fanm ke li enterese a li. Misye di, bon, dayè pou la premyè fwa, m pral fè yon jan pou m pran fanm zanmi m. M di misye, non, ou pa ka fè yon bagay konsa. M koupe fanm zanmi m. Epi, lè m di misye, non, ou pa ka fè yon bagay konsa, misye di, monchè, bon m di w yon bagay. L ap tris, men m pral oblije reziye m pou m fè yon jan pou m koupe fanm zanmi m. Lè misye di m sa, m di, kèt, men, sa pa bon, men, sa se yon move atitid ke sa ye. Vòlè. Epi, lè m di misye, sa pa bon, ou pa ka gen objektif pou al nan koupe fanm zanmi w. Misye di, wè, brother, fanm sa se yon fanm ki chè. Sa vle di fanm sa, fò m depanse anpil kòb pou li pou m ka rive koupe l. E si l fo pou m al vòlò pou m koupe fanm sa, m pral vòlò pou m ka koupe fanm sa. Yeah. Vòlè. Yeah. Ok. Ale ba yo suave, suave. Wi, suave, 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 suave. Larisi. Bon, Larisi, m pa konnen sa k pase m nan. Depi m kòmanse ap aprann anglè epi m gon foli pou m aprann la lang ris. Sètadi ke m kòmanse ap aprann, eksetera. La lang ris, m kwè l gen 20, 30 konbyen, oubyen m pa sonje alfabè. A, B, V, G. Ya, m bagay konsa. A, B, V, G. Ya, sètadi m renmen lang lan, m pa konnen, paske m vle al Pwèto, m vle al bo, dizon, Buffalo, eksetera, travay. Anglè, ris, se yo k bay kòb. Risi, m di w, wi, w ap di m ris, ou poko janm itilize mo pa m. Bon, Larisi, se yon peyi ki fè frèt. Ok. Wanga. Wanga. Wanga oubyen wanga? Wanga. Wanga, bon, se yon fason pou di lamaji an ayisyen. Sètadi ke, antanke franmason, eksetera. Nou pale de wanga, men pa nan fason ke moun yo pran l lan, men se yon tèm ki vle di tout bagay ki okilt. Limyè. Bon, antanke franmason ankò, ou se yon limyè. Paske menm jan, m pa sonje ki otè ki te di l, a midi, li soti avèk yon lanp, li di, je cherche un homme, Diogène. Je cherche un homme de lumière. Il cherchait un franc-maçon. Fashion. Fashion. Sètadi ke dèfwa lò ke ou franmason reyèlman, gon jan pou w ye, s on prensip li ye. Èske w konprann? Sètadi ke gon jan pou w ye, gon jan pou w adopte w nan sosyete a, pou yo wè ke w s on homme de lumière, ki se fashion masonik la. Jezi. Jezi s on frè, s on gran frè pou nou. Èske w konprann? Nou toujou ap swiv li, menm jan Pol, oubyen apot Pol, m pa sonje. E Jezi te di l osi ke sa l fè a, nou kapab fè plis ke li. C'est pour ça que je suis fier d'être franc-maçon. La vie éternelle. Pou ke tout sa n ap fè, nou pa pafè, nou òm pèfektib. Sètadi ke nou atann ke yon jou n ap rive a la vi etènèl. You know I'm mobbing with the D.R.E.